Nou pral priye Bondye e pou nou kapab mande li ke li kapab akonpanye nou nan tan sa ke nou va pase ansanm. Epi n ap pwofite mande ou ke ou kapab se pataje RTV avèk RTV Gospel ansanm avèk zanmi ou, ansanm avèk lòt moun, e de fason pou ke pwogram sa kapab rive lakay yo. Nou vrèman rekonesan anvè le Senyè Jezi. An nou priye le Senyè. Dye Toupwisan, Wa de glwa, nou beni non w, Papa. Nou egzalte non w, nou remèsye w pou sa ke w fè e sa ke w ap kontinye fè. Mèsi, Senyè Dye, paske diran jounen an, Bondye, ou te la ansanm avèk nou e ou te pèmèt ke nou pase yon bòn jounen. Petèt nou gen anpil difikilte, men ou menm ou pa janm sispann, Bondye nou. E pliske w toujou la ansanm avèk nou, ebyen se ou menm ki se gòl fouch nou. Ebyen n ap mande ou ke ou va pèmèt ke favè ou, Senyè, va kouvri nou, e ke chak kè, Bondye, ki avid, chak moun, Senyè Dye, ki ap travèse yon moman de difikilte, men ki konekte aswè an, e de fason pou yo kapab patisipe nan priyè minwi pou tous, ke favè ou, Bondye, va twouve yo kounye a, e ke mizèrikòd ou, Bondye, va lokalize yo kote yo ye. E pandan ke mizèrikòd ou ap lokalize yo kote ke yo ye, ke yo va jwenn sa ke y ap chèche nan men ou, Senyè. Paske nou rekonèt ou vrèman gran, ou vrèman diy. Mèsi pou fidelite ou, Pè Sen. Mèsi, Senyè, paske ou kapab. E nou p ap janm sispann, Senyè, ba ou glwa. Nou p ap janm sispann, Senyè, louwe ou, paske ou merite sa, Senyè. Ou merite sa, Dye sen. Ou merite sa, Dye kapab. Aji pou nou, Senyè. E pandan ke w ap aji pou nou, Senyè, pitit nou nan men w, madanm nou nan men w, pwojè n yo nan men w, ka nou rekonèt san ou menm, Senyè, nou pa kapab fè anyen. Men, avèk ou, nou vrèman santi nou byen. Mèsi, Senyè. Mèsi. Tande kri nou. Dans le nom de ton Fils Jésus-Christ, nous t'en prions ainsi. Amen et amen. Donk, anfèt, aswè an, nou prezante lakay ou nan objektif pou nou kapab pataje yon moman ansanm, pou nou kapab ale vers le trône de Dieu. Mwen konnen ke chak moun ki ap swiv kounye a la, petèt ou kapab ap travèse moman ki pa fasil, men nou rekonèt ke Bondye pa gen anyen ki enposib pou li, e plis ke w gen konfyans nan li menm, w ap kapab wè men l ki ap aji. E plis ke w ap kapab wè men l ki ap aji, mwen vle di w ke aswè an, ou pa bezwen enkyete, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske Bondye konnen tout bagay. E plis ke li konnen tout bagay, li va aji pa rapò avèk nesesite ke ou menm ou genyen. Sa m ap mande ou jodi an, aswè an, se ke nan tan sa a n ap viv lan, se yon tan kote ke pou nou trè veyatif. Yon tan kote ke pou nou rete, pou nou kapab tande lavwa de Dye. E pou nou kapab tande lavwa de Dye, sa mande dè sakrifis. Lè nou di dè sakrifis, omwen fòk nou rete nan volonte Bondye. Rete nan volonte Bondye, sa mande pou nou kapab vrèman depann de Bondye. Rete nan volonte l, sa mande pou ke nou kapab chèche obeyi avèk òdonans li, chèche obeyi avèk presèp li yo. Paske presèp li yo, se yo menm, lè ke nou obeyi yo, se apati de la ke nou va wè glwa l. Donk mwen kwè ke aswè an, si tout fwa ke ou menm avèk mwen menm nou genyen privilèj pou nou kapab la, se paske Jezi Kris li menm, li peye yon pri ke m pa t kapab peye, ke ou menm ou pa t kapab peye. Men plis ke li peye pri sa, donk franchman, sa ba nou lapè, sa ba nou lajwa, paske Jezi Kris peye pri ke mwen menm mwen pa t kapab peye, pri ke ou menm ou pa t kapab peye. Donk se ke jodi an, se yon jou espesyal. Se yon jou espesyal paske le Senyè Jezi li la ansanm avèk nou. E li ba nou gran opòtinite e pou nou kapab moun ke nou ye a. Donk se ke aswè an, gen yon mòso mizik ke nou va tande ansanm e ki se yon mizik ki vrèman enteresan. Petèt m pa konnen si w konn tande l deja, men pratikman m ap chèche l pou ou e pou nou kapab pase li, pou w kapab, alelouya, pou nou kapab pase moman de priyè sa ansanm. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Louange à l'Éternel. Gloire à Dieu. Gade jan Bondye bon. M pa konnen si ou te konn sa, men Bondye vrèman bon. E li tèlman bon, donk sa vo lapèn nou menm pou nou sèvi li. Non sèlman ke pou nou sèvi li, men pou nou rete lakay li. Paske anpil fwa, li enpe difisil pou nou kapab detèmine sa sa sinifi sèvi Bondye. Paske sèvi Bondye, waw, se gran zafè. Se gran koze. Alelouya. Alelouya. Gloire à Dieu. M ap chèche mizik la. Merci Jésus. E si ou konekte, m ap mande ou ke w kapab pataje, pataje televizyon ansanm avèk lòt moun. Bon. Mwen pa wè li, men pa gen pwoblèm non. E m ap tire on lòt. Alelouya. M ap mete yon lòt. Gloire à Dieu. Louange à l'Éternel. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. An adore l, an glorifye. Alò, yon bagay ke m vle fè ke ou remake aswè a. Lè ke sèvitè ap chante pou li di konsa ke si se pat lanmou Bondye jodi a nou pa t ap la. Se yon reyalite. Se yon reyalite pwofon. E si toutfwa ke w ap imajine sa ke l ap di an pwofondè, pawòl ke l ap di a, w ap kapab konprann. Paske nòmalman, si ènmi an pa fini avèk mwen, l pa fini avèk ou, se paske favè Bondye kouvri nou. E plis ke favè Bondye kouvri nou, li pa genyen posibilite pou l pran nou. Men ban m di w yon bagay, mon frè, ma sè, si w te konnen konbyen atak ènmi an fè pou l depafini w deja, pou l te chire w avèk grif li, men Jezi Kris kache w, Jezi Kris kouvri w, Jezi Kris pwoteje w. M ap di w sa aswè a, fè Bondye konfyans tande, paske li konnen tout bagay e pa gen anyen ki enposib. Petèt ke sitiyasyon ke w ap travèse a, ou pa konnen pou ki rezon petèt. Men ban m di w yon bagay, pa bliye ke ou se zafè pa Bondye. E pouvi ke w se zafè pa Bondye, ènmi an fache ansanm avèk ou. Ènmi an fache ansanm avèk ou, paske moun ke w ye a kreye pwoblèm. Moun ke w ye a kreye pwoblèm nan kan ènmi an. E plis ke moun ou ye an kreye pwoblèm nan kan ènmi an, donk ènmi an genyen w. Ou wè sa m di w lan? Nan panse l pou l ta fè w mechanste. Men mechanste ke li anvi fè w yo, yo p ap rive konpli, paske Bondye li menm, li gen pwojè sou lavi w pou l pwoteje w, paske gen pwomès ke Bondye fè w, se bagay ke ou poko wè, e se bagay ke w ap tann, e toutotan ke yo pa rive nan lavi w, oken bagay, ènmi an p ap janm kapab gen otorite, paske branch cheve nan tèt ou yo, yo tout konte. E yon grenn ladan yo p ap rache san ke Bondye pa pèmèt li. E sa fè m konprann ke menm lè ke w ap dòmi, Bondye plase dè zanj pou kapab pwoteje w. Lè ke w nan lari a, Bondye plase dè zanj pou kapab sekirize w. Lè ke w nan machin nan, Bondye plase ankò dè zanj pou kapab gide w. Donk tout wout ke w ap fè, Bondye toujou la. E mwen konprann nan ki kontèks ki fè ke Bondye toujou la. Li toujou la, se de fason pou li kapab garanti sekirite w. Se sa, se travay li. Travay li, se fè an sòt ke nou pa manke sa ki rele sekirite. Se vre, yon nèg kapab trè fame, li peye anpil gad de sekirite pou pwoteje l, pou gade l. Men nan kèk moman, li kapab rive, menm gad sa ke l peye an, gad sa tou bezwen sekirite. Donk, l ap pwoteje moun, epi li menm tou l bezwen sekirite. Men Bondye pa nou an li menm, li se Bondye. E plis ke l se Bondye, gen yon fason ke l aji. E fason ke l aji, se ke li fè tout sa ke li dwe fè e pou li kapab konsève w, pou li kapab prezève w. Así, en esta noche queremos saludar a todos los amigos que está viéndonos. Queremos saludar a Santa Jean Baptiste, que está participando con nosotros, y el pastor Wesley Denis, que Dios te bendiga, al igual la iglesia Puerta de Esperanza, te saludamos. Al igual saludamos a Sanita Mateo, a Erol Pierre, Dios me lo bendiga, Caroli Chéri, es un sinnúmero de personas, son muchas personas, pero que Dios me lo bendiga a todos. Paske aswè a, nou konprann ke ou menm kèlkeswa kote ke w ye, w ap konekte ansanm avèk nou e pou nou kapab chèche Bondye ansanm. De menm tou, nou salye Jean Philippe Esther, ki toujou la ansanm avèk nou chak swa. Li vrèman difisil pou l pa la ansanm avèk nou. Salitasyon pou Pastè Cynthia, Pastè Cynthia, e ki ap swiv depi Ayiti. Nou salye Denise Val, e nou salye Pastè Reginald Williams, tan dòt lòt moun toujou. Men ke Bondye li menm, nan amou l, li kapab vizite w, kote ke w ye a, kote ke w ap soutni pwogram sa, paske sa vrèman enpòtan. N ap mande ou gen amabilite pou kapab pataje li ansanm avèk lòt moun, paske nou vle ke tout moun kapab konnen pwogram sa. Alelouya. Donk, pandan ke nou nan plas sa, se yon gran responsabilite e pou nou kapab pale de byenfè Bondye. E pandan ke n ap pale de byenfè Bondye, nou mande ke Sentespri Bondye, li va touche w, ou menm kote ke w ye a, e de fason ke favè Bondye li va nan lavi w, li va nan fanmi w. Non sèlman ke li va nan fanmi w, e li va pran kontwòl ou an antye. Donk, aswè a nou te kòmanse yon sondaj, yon sondaj kote ki gen yon kesyon, lè ke ou rantre sou tele a rapidman, l ap di ou konsa ke klike la pou w kapab jwenn avèk sondaj lan. E kesyon an se, èske ou renmen RTV Gospel? Donk, genyen de repons, gen yon wi, gen yon non. Donk, si toutfwa ke ou renmen ni, w ap apiye sou wi. Si toutfwa tou ou pa renmen ni, w ap apiye sou non. Donk, ke Bondye li menm, li kapab kontinye oryante ou. E n ap kontinye dyaloge ansanm avèk ou. N ap kontinye pale ansanm avèk ou. Paske Bondye nou an, li vrèman mèveye. E pou nou pale de kijan Bondye mèveye aswè a, gen yon bagay ke mwen ap raple mwen. Se atèl pwen ke pou kapab konprann ke si se pa Bondye ki t ap sekirize lavi w, ebyen lè konsa w te pase deja. Paske nou sòti nan yon peyi kote ke majorite moun nan nasyon an, kè yo, jan ke w ap gade yo a, se pa konsa kè yo ye. Paske nou sòti nan yon nasyon, nou pran nesans nan yon nasyon kote ke pafwa pitit pa vle wè papa, ou dimwens papa pa vle wè pitit. Paske nan semèn nan, nou vrèman ap rann kont nan ki eta nasyon nou an, nan ki eta yo mechan, nan ki eta gen moun ladann ki ap pratike mechanste. E si nou menm ki ap sèvi Bondye, nou pa fè tout efò ke nou kapab pou nou kapab entèsede pou Ayiti, ebyen pi devan, sa ap grav pou Ayiti. Sa ap grav pou Ayiti paske kòman w ta fè konprann n ap gade nan nasyon ayisyèn nan, yon fanm ki gen pitit ansanm avèk mari l, yo gen 2 pitit ansanm. E menm madanm sa, pou l leve yon bon jou, pou l deside pou l touye mari l. E lè l fin touye l, li rache l, li mete l nan yon dwonm. Lè l fin mete l nan dwonm nan, li mete sèl ladan l. E lè l fin fè sa, li genyen sa kòm vyann, l ap manje, l ap bay pitit li chak jou, jiskaske lapolis vin kenbe l. Donk se ke mantalite ayisyen an ki pa rejenere, ki pa konn Kris, men nan ki eta ke li ye. Donk se ke si nou pa priye Bondye, pou ke Bondye kapab fè nasyon sa gras. Se vre gen anpil legliz an Ayiti. Dènyeman m t ap pale avèk yon pastè, kote ke li t ap fè m konnen kantite oubyen pousantaj kretyen ki gen an Ayiti, oubyen moun legliz ki gen an Ayiti, li nan 52 pousan. E lè l t ap di m 52 pousan, mwen pa t kapab kwè yon bagay konsa. Mwen pa t kapab kwè l paske nòmalman nou a 52 pousan, ou wè sa m di w lan, nan nasyon an, men pratikman mechanste, mechanste, mechanste ki ap pratike nan peyi a, li enòm. Donk nou mande Bondye ke li menm ki se Bondye, ke l kapab di yon mo nan nasyon sa. E non sèlman nan menm peryòd lan, 7 jou avan, te gen yon jèn fi ki mete dife, ki boule manman l. E jèn fi sa te bezwen libète pou l al pratike omoseksyalite. Kidonk, nan ki sa ke nou ye? Lòm vin ap mennen yon vi jounen jodi an, se yon vi ke nou pa t, se bagay ke nou pa t janm tande o kòmansman. Se kòmsi, pa egzanp, yon moun ki gen 40, 45 an, donk nan jèn aj nou, ou wè nou di 15, 20 tan an aryè, se de bagay ki te vrèman difisil. Kidonk ke lemonn li prale chak jou de mal en pire. Donk sa ki te fèt yè ki mal lan, demen l vin pi mal toujou. Kidonk bagay yo terib. Nou bezwen ke les hommes de Dieu en Haïti, les servantes de Dieu, pou nou met tèt nou ansanm e pou nou kapab priye Bondye. An nou bliye tout bagay ki te kapab mete divizyon. Men an nou chonje ke nou dwe ini nan Jezi Kris pou nasyon ayisyèn. Paske si tout fwa ke nou pa ini ansanm, ebyen, n ap disparèt ansanm. Paske peyi a se peyi n li ye. Kèlkeswa kote ke w abite, si w abite Ozetazini, Kanada, Chili, Brezil, Repiblik Dominikèn, men kanmenm ou se Ayisyen. E bagay sa yo lè ke yo pase an Ayiti, nan peyi kote w ye a, yo gade w mal. Yo gade w mal paske se nasyon an ki fè l. Donk se ke yo toujou konprann lè ke yo wè w, yo panse ke w kapab menm tip de moun sa tou. Donk nou bezwen favè Bondye. Nou bezwen ke Bondye aji. Nou bezwen ke Bondye chanje kè, mantalite pèp ayisyen. Paske Ayisyen an bezwen chanjman nan kè, bezwen chanjman nan pwofondè li. Yon fason pou l kapab viv diferan. Pou l pa viv jan ke l t ap viv o kòmansman. Anpil moun legliz ap pratike menm malpwoprete sa yo. Yon zanmi mwen ki se pastè Letan, pastè Letan se Gwadloup l ap viv. Anvan l te al Gwadloup, li t ap viv Ladominik. E li, oubyen, ou dimwens anvan l t ale Ladominik, li te isit an Repiblik Dominikèn. Epi li te gen yon dam, li ansanm avèk dam nan, li marye avèk dam nan. Bon, li, pandan l Ladominik, donk dam nan, li fè dam nan rantre tou, dam nan vin jwenn li. Bon, ou kapab eseye konprann, bon, ki pa move ditou, lè yo rive Ladominik, e yo fè 2 pitit Ladominik, donk akoz de 2 pitit yo, sitiyasyon an vin ranje, paske ou konnen ke Ladominik gen yon lejislasyon ki, ou dimwens ke konstitisyon peyi a, tyen aske si yon moun gen pitit nan peyi a, ke moun sa a sipoze gen papye. Donk se ke li menm li vin rive yon kote ke li gen papye. Donk pratikman li vin wè ke lòt bò a pa t twò bon pou li, e li te vle chanje pou Gwadloup. Bon, vrèman vre, li vin al Gwadloup. Donk Gwadloup, bagay yo vin rete l pi byen. Men pandan ke l Gwadloup, e se konsa ke madanm nan vin ap malad tanzantan. E pandan madanm nan vin ap malad tanzantan, sa te vrèman toumante l anpil paske maladi ke madanm nan te genyen an te vrèman difisil. Madanm nan t ap soufri anpil. Men finalman, se rete l rete konsa pou ke paran fi an ap rele l ann Ayiti, paran fi a ap ba l presyon, si l pa voye madanm nan, kenpòt sa k rive, y ap akize l, tou sa. E franchman, a lèd de presyon ke l t ap jwenn, li te oblije voye madanm nan. Alò, se pa tout moun ki t ap voye l, paske gen moun ki pa t ap voye l, gen moun ki t ap kenbe madanm yo la. Paske lè w marye avèk yon fi, donk fi sa se responsabilite w, se chaj ou. Men finalman, l voye fi a Ayiti. E lè l voye fi a Ayiti, sa ki grav la, fi a mouri. E lè fi a, pitit lan fin, dam nan fin mouri, sa ki grav, se aprann misye ap aprann ke se papa fi an ki touye fi an, paske fi an pa t dwe monte avyon. Paske fi an pa t dwe monte avyon anvan l. E pliske fi an monte avyon anvan l, se yon derespektan. E derespektan sa, yo pa kapab dakò l. Donk, se ke si mantalite ayisyen pa chanje, franchman, gon seri de bagay, gen seri de lòt bagay k ap vini k ap pi grav. E plis ke ap gen lòt bagay k ap vini k ap pi grav. Donk, se responsabilite nou kounye a la pou nou kapab mande Bondye pou l kapab fè gras, pou nou kapab mande Bondye, pou nou kapab di Bondye fè nasyon an gras, pou nou kapab di Bondye chanje mantalite ayisyen, paske ayisyen an grav, ayisyen an grav, se li menm ki pale moun mal, menm lè ke legliz l ap siveye afè moun, menm lè ke legliz, waw, donk se ke konpòteman ayisyen an mete l nan yon sitiyasyon kote ke l ap fè sa ke l pa ta dwe fè. Alelouya. Donk aswè an, mwen bay Bondye glwa. Mwen bay Bondye glwa pou lavi ou. Ou menm ki gen Bondye nan lavi ou. Ou menm ki ap chèche Bondye. Ou menm ki renmen Bondye. Ou menm ki vle sèvi Bondye. Menm lè ke bagay yo vin difisil, se vre. Men m ap di ou rete nan pye Bondye. E kite Bondye chanje mantalite ou. Kite Bondye chanje panse ou konplètman. Kite Bondye chanje ou pou l fè de ou menm moun ke li vle ke w ye a. Paske anpil fwa ke nou rantre legliz se vre, men 2 Korentyen 5, 17, li pa reyalize nan lavi n. E pliske li pa reyalize nan lavi n, donk mantalite n pa chanje. Menm moun ki te rantre legliz lan toujou la toujou. Alelouya. Nou salye reveran pastè Paul Petit-Homme, ke nou wè ki branche, ke Bondye kapab beni w, homme de Dieu, ke Bondye beni fanmi w, beni ministè w, a la glwa de Dieu. Donk se ke tout sa, tout fason ke nou dwe konpòte nou. Nou dwe chèche konprann volonte Bondye, chèche konprann fason ke nou dwe mennen bak nou. Paske nòmalman, si anndan legliz, moun yo ap viv nan eta sa, alelouya, si moun yo ap pratike jan de malpwoprete sa yo nan mond lan, men nou menm ki anndan legliz, n ap fè ladiferans. Non sèlman ke n ap fè ladiferans, n ap chonje pou nou entèsede pou Ayiti. Paske lè ke Ayiti chanje, donk sè ke li ap bon pou nou. Kèlkeswa kote ke w rive, Ayisyen an konekte, kole nan fon w, ti gason. Kèlkeswa sa ke w fè, madanm, Ayisyen an konekte ansanm avèk ou. Paske depi w fè sa, w ouvri bouch ou, kèlkeswa kote w parèt, yo konnen w se Ayisyen. Menm lè ke w, ah, ban m di w yon bagay, li lè li tan pou ke mwen ansanm avèk ou, pou n pran pozisyon, pou nou kapab konnen ke Ayiti bezwen nou. Paske w ap gade pou w wè, nan gouvèneman, moun yo pa deside fè anyen. Yo pa deside fè anyen, paske se mantalite mechan. Konprann? Nan chanm sena, se batay. Donk, Ayiti bezwen chanje. Ayiti bezwen yon chanjman an pwofondè. Yon chanjman an pwofondè, yon chanjman nan gouvèneman, yon chanjman nan depite, yon chanjman nan senatè, yon chanjman nan polisye, yon chanjman nan jij depè, yon chanjman nan chak moun ki fè pati sosyete ayisyèn nan. E chanjman sa pa kapab fèt ke sèlman Bondye ki kapab fè l. Paske lòm pa kapab pote chanjman sa, men Bondye kapab fè l. Paske Bondye gen kontwòl kè n. Anpil nan nou menm nou konnen ke se nou menm ki gen kontwòl kè n, men aswè a mwen vle di w, ou pa gen kontwòl kè w, ou pa gen kontwòl jou w, ou pa gen kontwòl ane w, ou pa gen kontwòl mwa w, ou pa gen kontwòl anyen, men se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. E an nou renmèt li panse n, kè n, lavi n, e pou n viv konplètman depann de Bondye. E kite l chanje panse n, kite l chanje konpòteman n, kite l chanje lavi n konplètman, e de fason lè ke n ap pale avèk yon lòt moun, pou lòt moun nan kapab wè nan nou menm yon moun ki ap viv, men ki ap viv selon plan Bondye, ki ap viv, men ki ap viv selon pawòl Bondye, ki ap viv, men ki ap viv selon sa ke Bondye vle pou li. Paske Ayiti bezwen w. Se pou sa ke w te fèt Ayiti. Ayiti bezwen de sòlda. Kounye a la si w rann kont, se ke gen anpil moun ki legliz Ayiti men pa gen anpil kretyen. Paske pastè ap batay avèk pastè, evanjelis ap batay avèk evanjelis. Prefe ap batay pou grenn manm. Men bliye tout yon nasyon. Bliye ke wòl nou etanke kretyen se pwoklame le nom de Jésus-Christ de Nazareth, fè ke tout moun vin konnen Jezi Kris, fè tout moun konnen ke gen yon Bondye ki delivre, yon Bondye ki libere, yon Bondye lè ke l rantre nan lavi n li fè de nou menm yon lòt moun. Hein? Si le Fils vous a affranchi, vous serez réellement libre. Donc, la liberté se trouve en Jésus-Christ. Donk, si la libète se an Jezi Kris ke li ye, donk nou gen yon obligasyon pou n pale avèk moun yo, pou n pale yo de Jezi Kris, e de fason pou ke Jezi Kris kapab ba yo libète, pou Jezi Kris kapab rantre nan lavi yo, pou l retire yo nan lesklavaj. Paske nòmalman, koz ki fè ke anpil moun an Ayiti ap viv nan sitiyasyon sa, ap viv nan yon bagay konsa, se paske nòmalman yo poko konn Bondye, paske lè ke yo konn Bondye, franchman, lavi yo va chanje. Lè ke yo konn Bondye, yo va viv fason ki fè Bondye plezi. E franchman, e an verite, lavi n, lè ke n konn Bondye, li pa kapab menm bagay la ankò. Konprann? Lavi n pa kapab menm bagay la ankò. Konprann? Paske Bondye nou an, li konn lavi n byen. Bondye n, li konnen tout bagay. Alelouya. Amèn. Ayisyen. Haïr les siens. Kidonk, nan semèn nan, gen Gen yon foto yon moun ap montre m, l ap mande m èske m konprann foto a. L ap montre m, l ap montre m de blan k ap monte yon pyebwa e de ayisyen. Epi de ayisyen, de blan k ap monte pyebwa, ou wè lòt blan, li kenbe lòt blan, l ap pouse l pou l fè l monte pyebwa a pi fasil. Men bò ki genyen ayisyen an, donk kounye a la, ou wè klèman e ke ayisyen an, l ap rale lòt ayisyen an pou ke lòt ayisyen an pa rive monte pyebwa a. Kidonk, si w byen konprann, frè Davidson Germain, se reyalite ke ayisyen se haïr les siens. Men mon frè, ma sè, nou etanke kretyen rejenere, nou gen yon obligasyon anvè Ayiti. Bondye pran n nan nasyon sa e l mete n pou n sèvi l. E pandan ke n ap sèvi Bondye, n ap sèvi l de fason pou n pwoklame non li atravè nasyon sa. E pandan ke n ap pwoklame non Bondye atravè nasyon sa, pou ke moun ki potko konn Jezi Kris, pou yo vin konn Jezi Kris. Paske Labib mande nou, se pou nou ale, pou nou fè disip. Men anpil fwa, se pa sa ke nou fè. Nou plis rete chita on kote. Men pou n chèche Bondye, pou n fè yo konnen non Bondye, li vrèman enpòtan pou mwen, li vrèman enpòtan pou ou. Paske nòmalman, nou genyen obligasyon an. Paske tout sa ki ap pase Ayiti yo, si nou menm, nou pa sòti pou nou mete Bondye, envite Bondye, ebyen Bondye p ap kapab fè anyen. Rezon k fè ke l p ap kapab fè anyen, paske Bondye ap tann ke se nou menm ki envite l. Menm jan ke l pase avèk diferant moun ki malad, men ki twouve yo fas a fas a Jezi Kris. E Jezi Kris pral mande yo, Kisa w vle m fè pou ou? Alò, kontèks ke Jezi Kris pral mande, Kisa w vle m fè pou ou? Se paske Jezi Kris vle ke se mwen menm, ou menm, ki pale pou Ayiti. E pandan ke nou pale pou Ayiti, e l ap fè aksyon pou Ayiti, l ap chanje mantalite Ayisyen, l ap chanje peyi a, l ap chanje nasyon an. Malsite, povrete ki ann Ayiti a, l ap retire l. Dyab ki ap aji ann Ayiti a, l ap retire l. Demon sa ki anime anpil Ayisyen, l ap oblije sòti Ayiti. Paske Ayiti, se pa plas li. Ayiti se yon nasyon ke Jezi Kris mouri pou li. Jezi Kris mouri pou mwen menm, pou ou menm, pou chak grenn Ayisyen. Kèlkeswa kote ou ye, men san Jezi te koule pou ou. E pliske san Jezi Kris koule pou ou, piga ou rete san ke w pa fè anyen. Paske ou konsène pou ke mantalite Ayisyen chanje. Ou konsène pou ke Ayiti pran lòt dimansyon. Paske dam sa ki touye mari l, ki sizonnen l, ki mete l nan dwoum pou l ap bay pitit li manje, pou l ap manje chak jou, yo mete l nan prizon. Dam sa bezwen chanje. Dam sa bezwen chanje. Paske l bezwen konnen Jezi Kris te mouri pou li tou. Sa grav! Se bagay ki pou ta fè w ap kriye tout tan. Gen bagay lè ke w konnen, se bagay ki te ka fè w kriye tout tan wi. Men elas. Elas. Donk aswè a, nou pral entèsede pou Ayiti. Pandan ke nou pral entèsede pou Ayiti, ou menm kèlkeswa kote w ye, nou ta anvi ke w akonpanye nou. Nou ta anvi ke w leve Ayiti bay Bondye. Nou ta anvi ou leve kominote evanjelik lan bay Bondye. Leve, leve yo bay Bondye. Paske Bondye nou an kapab. Bondye nou an pa gen ka enposib. Tout sa ki enposib yo, li kapab fè yo vin posib. Ke Bondye li menm, li aji favorableman a lega d'Ayiti, de fason ke gouvènman va travay pou avansman pèp lan, malsite ekstrèm ki ap ravaje Ayiti, li va libere Ayiti. Grangou ekstrèm ki ap ravaje Ayiti, li va libere Ayiti. Mechanste ki ap aji an Ayiti a, li va libere Ayiti. M espere kote ke w ye a, ou pral konekte ansanm avèk frè w e pou nou kapab priye ansanm. Dieu puissant, roi de gloire, Seigneur des seigneurs, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mwen vini devan twòn ou aswè a. Mwen vini devan twòn ou, Senyè Dye, pou mwen kapab prezante ou, Senyè, pèp sa ki bezwen ou. Yon pèp ki ap soufri. Yon pèp, sa fè apeprè 216 an, Senyè Dye, ki konnen endepandans li. Men yon endepandans ki toujou mete nan yon dilèm. Yon endepandans ki di nan bouch, men ki pa reyèl. Yon endepandans ki siyen sou papye, men ki pa janm fèt vre. Yon endepandans ki di, men ki toujou kite Ayiti nan yon kriz, yon kalamite. Aswè an, Senyè Dye, nou koube byen ba devan ou, Bondye, pou nou leve Ayiti ba ou, Senyè. Leve chak grenn Ayisyen ba ou, Senyè, kèlkeswa kote ke y ap viv. E ou menm, Senyè Dye, ki genyen kontwòl lavi chak grenn Ayisyen, m ap mande w va enjekte le sang de Jésus Christ nan lavi chak grenn Ayisyen. E ou va pwokire chak grenn Ayisyen yon mantalite ki renove konplètman, yon konpòteman ki vrèman transfòme, e ke chak grenn Ayisyen va konsevwa lavi diferaman, e ke mechanste, e ke mal ki ap ravaje Ayiti an, Senyè Dye, ou va mete l deyò Ayiti. E konsa nasyon an va libere. Se vre, Senyè Dye, Père de la patrie peyi an, moun ki te batay pou bay peyi an endepandans, petèt yo kapab te pran de desizyon, Bondye, ki pa t fè ou plezi. De desizyon mistik, Senyè Dye, ki mete Ayiti anba yon chenn esklavaj, san ke yo pa t konnen. Men nou menm, Senyè Dye, ki santi ke nou konsène aswè sa a, Senyè Dye, nou bese n byen ba, Bondye, nou mande ou padon. E pandan ke nou mande ou padon, Senyè Dye, n ap mande ou tanpri, Senyè Dye, aplike le sang de Jésus-Christ sou tout teritwa nasyonal Dayiti, de fason, Senyè Dye, tout chenn peche ki te anvlope mantalite chak grenn Ayisyen kapab tonbe nan labim, men ke favè ou, Bondye, kapab vrèman, alelouya, aktif an Ayiti, alelouya, kèlkeswa kote grenn Ayisyen an ye, men ke favè ou kapab lokalize nou de fason, Senyè Dye, ke nou kapab viv fason ki fè ou plezi. Tanpri, Papi cheri, nou konnen ke ou se Bondye. Nou konnen san ou menm nou pa anyen. M ap mande w gen pitye, Senyè Dye, pou peyi a. Gen pitye pou senatè, depite, minis, prezidan. Gen pitye, Senyè Dye, pou tout moun, papa, pastè yo, pwofèt yo, evanjelis yo, doktè. sèvitè yo, apot yo, gen pitye pou yo, Senyè. Twòp batay ap fèt nan mond evanjelik lan pou pouvwa, pou otorite. Men pa genyen batay ki ap fèt, alelouya, pou n kapab ganye Ayiti pou Kris. Mande w kounye a menm, Senyè Dye, ke tout dyab nan abitasyon ki ap aji, alelouya, mande w kounye a menm, Bondye, mande w kapab anlve otorite yo dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, men ke w kapab pèmèt ke favè ou, Senyè Dye, kapab aktif kounye a menm nan chak fanmi an Ayiti, Senyè Dye, de fason, Senyè Dye, pou ke libète kapab sone pou yo, afen ke yo kapab wè laglwa, afen ke yo kapab wè favè ou, Senyè. Dieu saint, merci papa. Car le sang de Jésus-Christ te koule pou mwen, te koule pou nou tout. E m konnen l pa nòmal, Senyè Dye, pou Ayiti ap viv moman ke l ap viv la, Senyè, se pa desizyon sa ke w pran, papa. E pliske se pa desizyon sa ke w pran, Senyè Dye, tout nasyon ap avanse, Senyè Dye, nan zòn nan, men Ayiti, Bondye, pa fè yon pa, Senyè Dye, l pa fè yon pa devan, se aryè ke l fè sèlman. M priye w, Senyè Dye, pou chak fanmi ayisyèn, Papa, espesyalman pou fanmi pa m, Bondye. Priye w, Bondye, ke favè w, Bondye, kapab nan lavi nou, Bondye, favè w kapab nan nou menm, Senyè Dye, m mande w tout kote gen fanmi ayisyèn, Bondye, ke otorite w, Bondye, kapab lokalize yo, Bondye, de fason, Senyè Dye, ke mantalite yo kapab chanje konplètman, Senyè. Ke rayisman ki egziste, Bondye kapab deplase, paske depi ou wè Ayisyen, ou wè ke, ou wè, alelouya, ou wè ke se moun ki rayi moun, men ke sa kapab chanje de fason ke lè yo va wè Ayisyen, yo va wè ke se moun ki renmen moun, Senyè, chanje Ayiti, Papa, chanje nou, Bondye, chanje nou, chanje nou, chanje nou, chanje nou, Senyè. Aswè a, Bondye, m priye w, Bondye, pou yon remanente. M priye w, Bondye, aswè a, Senyè Dye, pou kapab leve des hommes et des femmes de Dieu en Haïti. Moun ki gen krentif ou, Senyè Dye, moun ki ap chèche w, moun ki ap priye w konstamman. Moun ki ap pase tan nan prezans ou, Dye sen. Moun ki ap sèvi ou nan entegrite, Senyè. Moun, Senyè, ki renmen ou. Ofèt, Senyè Dye, pa kite ke moun ki ap sèvi w an Ayiti, se moun ki ap chèche pen, moun ki ap chèche kwis poul, pa kite se sa ki fèt, Senyè. Men ke se de moun, Bondye, ki gen volonte, Senyè Dye, pou yo wè Ayiti chanje, ke se de moun ki gen volonte pou yo ganye nasyon an pou Kris. Mande w aswè a, Senyè Dye, yon chanjman nan lavi pastè yo, nan lavi evanjelis yo, nan lavi pwofèt, nan lavi chak moun, Bondye, ki gen krentif pou ou an Ayiti, Senyè. Tanpri, Senyè Dye, fè Ayiti gras. Spesyalman, m leve kominote ayisyèn nan Repiblik Dominikèn ba ou, Senyè Dye, spesyalman kominote ayisyen ki nan Igwe, Bondye. Mande w va leve des Ayisyen, Bondye, ki ap, alelouya, ki ap chèche ou, alelouya, ki ap travay pou avansman wayòm ou, Senyè. Mwen remèsye w, Bondye, pou tout sa ke ou fè, Senyè. Leve chak pastè ayisyen, Bondye, ki nan rejyon sa a, Bondye, ba ou. Mande w leve nan diyite, Bondye, fè ke pawòl ou, Bondye, kapab vrèman gen otorite nan lavi n, Bondye. Mande w tout pouvwa peche, alelouya, aneyanti yo, Bondye, lage yo nan labim, Papa, men ke sanktifikasyon kapab pataj nou, Bondye. E konsa, Senyè Dye, ke pawòl ou kapab pwospere nan zòn nan, Senyè. Paske nou pa vle viv, Senyè Dye, jan ke nou vle, Papa, men nou vle, Senyè Dye, ke favè ou, Senyè Dye. Oh Dieu puissant, Dieu de grâce, alelouya, ou menm ki se Bondye, ki se mèt, ki se chèf, n ap mande w tanpri, pran kontwòl, pran kontwòl, pran kontwòl, pran kontwòl chak pastè nan kominote ayisyèn nan Igwe, pran kontwòl chak evanjelis, chak apot, chak doktè, Bondye, fè ke kapab gen inite nan kò Kris la, Bondye. M priye w, Bondye, ke otorite w, Bondye, se li menm ki travèse chak grenn moun ki ap sèvi w nan kominote sa a, Senyè. E ke chak legliz evanjelik, Bondye, kapab asimile Linite ke ou vle ke nou genyen, Senyè Dye, paske se avèk inite sa, Senyè Dye, ke y ap rekonèt ke nou se sèvitè ou, ke nou se sèvant ou, Senyè. Aji, Dye sen, aji, Dye de gras, aji, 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 Senyè. Aji, Dye de gras. Priye pou FEYPAD aswè a, Senyè, m prezante sèvis nou gen demen swa ba ou, Senyè. Pran kontwòl sèvis sa, Senyè Dye, nan legliz kote ke l va fèt la, m mande w va pran kontwòl li, Senyè. Ke tout bagay va fèt selon ou menm, Bondye, pa selon nou menm. E ke non w va glorifye nan kominote kote ke nou va ye a. Aji pou nou, Bondye. Aji pou pèp ou an, Bondye. Aji pou la Repiblik Dominikèn, Senyè Dye, paske se la ke w mete n, Bondye, m mande ou fè chak Dominiken gras, fè prezidan gras, minis gras, depite gras, senatè gras, militè gras, polisye gras, chak moun ki nan sosyete dominikèn nan, fè yo gras, Senyè. M reklame favè ou, Senyè, sou pèp sa. Ke lil la kapab konnen lapè, ke lapè kapab renye sou lil la. Mande w tanpri, Bondye, kontinye pwoteje lil la de tout atak tèremoto, Senyè. Pwoteje lil la, Senyè Dye, kont tout atak dezas natirèl, Senyè. Pran kontwòl lil la, Senyè. Aji, Bondye, paske nou genyen. Ou se boukliye nou, Papa. Tande kri nou, Senyè. Nou renmen w anpil, paske ou se fòs nou. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous prions. Amen et amen. Bondye beni w. Mwen espere ke kote ou ye a, ou te ansanm avèk mwen e ke Bondye kapab kache w, kapab kouvri w. E demen swa, nou va gen yon rankont, men sèlman demen swa va diferan nan pwogram nan, paske nou va gen yon tèm espesifik. Paske aswè a, se te yon chaj, yon fado. Twòp bagay ap pase Ayiti. M santi nou konsène, nou konsène paske se nou menm ki pou kanpe devan Bondye, ki pou leve Ayiti. Mwen salye nou tout. Ke Bondye kapab soutni nou e ke Bondye kapab kouvri nou. M ap di Pastè Paul e m ap ekri l touswit sou WhatsApp. Mwen salye tout moun ki branche. Salye Bishop Socrate mwen ki te branche. M salye ou. Bishop Socrate, m kwè se Santiago. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye kouvri w, Frè Davidson Germain. Santa Jean Baptiste, Dios te bendiga. Wesley, Iglesia Puerta de la Esperanza. Nou tout, Bondye beni nou. Ke Bondye kouvri nou. Demen swa, nou va gen yon rankont konsa ankò avèk zanmi w, frè w, Pastè Juan Bosquet. Ciao. Sa fini, sa fini, sa fini paske JB Multiservice parèt sou teren pou li mete tout bagay nan plas yo. Ou bezwen kay, machin, apatman, enben se nou! Epi si ou vle achte tè, kay, apatman, se nou pi rèd! Ou bezwen moun pou travay lakay ou, enben se nou menm wi! Men viza dominiken detan raple nou bò sa sou 2 chèz mezanmi, gad yon JB Multiservice. JB Multiservice chita kò l nan Kibwe. Pou plis enfòmasyon, rele nan nimewo telefòn sa 8 29 792 97 12. Mezanmi, avèk JB Multiservice, tout pwoblèm fini. Sa fini, sa fini, sa fini paske JB Multiservice parèt sou teren pou li mete tout bagay nan plas yo. Ou bezwen kay, machin, apatman, enben se nou!. Si w vle achte tè, kay, apatman, se nou pi rèd. Ou bezwen moun pou travay lakay ou, enben se nou menm wi. Men visa dominiken detant rapid nou ba w sa sou 2 chèz mezanmi. Gade yon JB Multiservice. JB Multiservice chita kò l nan Grandgouet. Pou plis enfòmasyon, rele nan nimewo telefòn sa 8 29 792 97 12. Mezanmi, avèk JB Multiservice, tout pwoblèm fini. Sa fini, sa fini, sa fini paske JB Multiservice parèt sou teren pou li mete tout bagay nan plas yo. Ou bezwen kay, machin, apatman, enben se nou! Epi si w vle achte tè, kay, apatman, se nou pi rèd! Ou bezwen moun pou travay lakay ou, enben se nou menm wi! Men visa dominiken detant rapid nou ba w sa sou 2 chèz mezanmi. Gade yon JB Multiservice. JB Multiservice chita kò l nan Grandgouet. Pou plis enfòmasyon, rele nan. Mesye ou pa tande, tande yon bagay mezanmi la jeunesse de l'église de Jésus Christ le salut pour tous ap envite tout moun nan kokenn chenn aktivite sa mezanmi yon fwa gastronomik nan jou ki va samdi 18 me mezanmi woo pa manke pwogram sa kisa kap gen oh oh ap gen tout bagay ke w pa janm jwenn wi ap genyen diri a lalo ap genyen pikliz ap genyen bannann peze ap genyen marinad ap gen pate ap gen diri kolapwa mezanmi legim tout bagay sa yo nan yon sèl plas oh oh ki kote legliz sa ye menm oh legliz Jezi Kris le salut pour tous chita kò l nan rond Pablo Duarte calle Orlando Martinez nimewo 12 pou plis enfòmasyon rele nan telefòn sa 8 29 792 97 12 mezanmi jenès an fè sa lap travay. Mesye ou pa tande, tande yon bagay mezanmi la jeunesse de l'église de Jésus Christ le salut pour tous ap envite tout moun nan kokenn chenn aktivite sa mezanmi yon fwa gastronomik nan jou ki va samdi 18.